Carel dakò pou li rete nan prizon Etazini olye l siyen depòtasyon l Ayiti. Yon bagay menm fanmi Carel di misye siyen pou l al Ayiti l pa dakò. Si nou pat konn sa m di nou sa. Epi demen kounya la ou pral vin monte wap preche m, wap di m Ayiti love or leave it, this that, peyi cheri, ou ta manje kann, ou ta manje koko, ou ta manje pistach, ou ta manje griyo, tout bagay. Lanmèd! M pap janm pran l nan men w. Hello hello guys, kijan nou ye? M espere nou byen, nou anfòm. Bon, mezanmi jodi a se 14 fevriye, pandan mwen te nan yon ti vwayaj, m te soti New York pou mwen rantre Miami, pandan m nan airport Miami an, donk mwen tonbe sou ti video sa, mwen deside pataje l avèk nou. Li konsène Carel Pèdre. Mezanmi, si w se zanmi Carel, oubyen ou gen koneksyon avè l, oubyen ou konnen yon moun ki gen koneksyon avè l, fè ti video sa rive jwenn li, petèt l a panse bagay yo yon lòt jan. Conseil de Mazora Haïti. Ann gade ti video sa epi Carel, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Desizyon final la se nan men w li ye. Donk. Sa fè pou yon dezyèm fwa yo mande Carel siyen depòtasyon l, li pa dakò. E kantite jou w fè nan prizon, li gen repèkisyon sou tout rès vi w ou pral pase. Paske li tou ret nan dosye w, entèl entèl te pran 3 mwa, 5 an, 10 an, 20 an, 30 an, jiska 50 an prizon. Misye premye bagay ki fè l anvi rete se paske avoka l yo fè l konprann y ap lage l. Ou genlè pa konprann, plis ou nan prizon, se plis avoka ap fè kòb. Non m bezwen konnen sa w ye ou pa dakò tounen Ayiti a. Sa Ayiti genyen? Moun ki plen kòb tout bagay sa yo nan prizon Etazini, yo prèt pou yo tounen Ayiti epi ou menm pa dakò tounen Ayiti. Avoka mèt konnen se sou 5 an l ap lage w, l ap toujou di w lòt mwa w ap lage wi. Enben li p ap fè kòb li? E pa metye l sa? Sa vle di se menm nèg sa yo ki t ap mache dèyè Martelly, PHTK, tout bagay sa yo, men 5 an nan tcho a yo tout bagay sa yo, jodi a pa gen anyen atè a la pou yo tounen tout bagay sa yo, kou e tout moun k ap viv Ayiti la. Lage Boulos la, lage Dimitri la, di y ap pimpe l Ayiti la. Nèg y ap di beniswa Letènèl yo tounen. Epi ou menm ou pa ka tounen. Enhen, ou pa ka tounen. Rutshelle gen se moun ki pa renmen Ayiti. Dayè l di l pa deal avèk Ayisyen. Mwen menm yon moun depi w rayi Ayiti m rayi w sou plas. Epi Carel jwenn tounen Ayiti, li pa dakò pandan 2 fwa. Li vle di sa l vle di a. Ayiti pa reprezante anyen pou li. Epi se menm nèg sa yo, ou wè nan tout pwogram, k ap pran drapo Ayiti a, fè makak, pran pòz, I love Haiti, this that, tout bagay sa yo, sesi sela, tout bagay sa yo. E se menm nèg sa yo ki toujou gen gwo djòb nan ministè de la kilti, chak kou gen kanaval, yo responsab kominikasyon, yo nan ministè touris, y ap fè kòb, y ap tout bagay. Jodi a la pou moutre w, nèg sa yo pa t janm renmen peyi a. Li vle di sa l vle di a. Gon pakèt moun la, Ayiti son bèf li ye, y ap souse manmèl la, epi pou yo anrichi tèt yo lòt kote. Ayiti se lanfè li ye pou yo. Li vle di sa l vle di a, l pa ni nètot ke ryen. Moun sa, e pa sèl Carel non. Jodi a la nou dekouvri sa. Nèg sa yo se neyoliberalis yo ye. Yo pa janm pou pèp la. Dayè, ou wè si nèg sa yo te gen malè koulè yo t ap pran tèt yo pou milat. M gen enpresyon nan san pa yo panse milat yo ye, se blan yo ye, yo pa ayisyen. N ap dekouvri yo youn pa youn chak jou.